Towo sa ki rele Walter ki mouri a Washington nan, misye te Ayiti pami delegasyon nèg ki te fè sivey yo ki te kouri nan airport ale anbasad amerikèn yo. E pa sèl koze a sa non. Gen zen wi timoun. Gen sipriz. Pandan misye te fè pati delegasyon ki ale Dayiti a, an Ayiti a, misye te anba sanksyon Lakou Siprèm peyi Kenya. Pran plim, paske sa m ap di nou la a, nou p ap jwenn li kenn kote non. Kounya la, tande byen sa m ap di nou la, pou nou wè kote se vòlè, vòlè sèlman ki pou fè alyans ak vòlè wi. Prezidan Kenyatta, lè sa vakabon ki la a, Ruto te vis prezidan. Genyen yon envèstigasyon sou koripsyon de polis de wo grade ki gen rapò pou wè avè yon dèm, yon dèm m pa konn kòman pou m rele sa nan an kreyòl non, e tankou sa yo fè pelig kote pou kanpe dlo yo, dèm. Lè y al dèyè envèstigasyon pou koripsyon, yo peye 20 milya de dola pou ke Itali, yon konpayi an Itali fè yon dèm, yon baraj de dlo. Kòb la manje antre kabinè prezidan an avè 7 wo grade avè yon inite polis spesyal ki te la pou te pwoteje pwojè sa. Mesye Walter ki mouri la a, misye te anchaje gwoup ofisye sa yo ki te anchaje misyon men ki t ap travay nan sekirite prezidan Kenyatta ki se yon lòt vòlè, 20 milyon dola disparèt. Lè Ruto vin prezidan, nèg sa ki vin prezidan la, li pwomèt ke pou li menm li rebalanse pwojè dèm nan, li pa gen 5 kòb. On sèl rezon ki fè y ap ensiste pou ale Ayiti konsa, se paske yo pwomèt yo 200 milyon dola, li menm li ka jwenn 10 pousan nan kòb sa pou l kòmanse pwojè a jis pou l rejwenn on lòt bidjè leta pou kòmanse travay dèm sa. Lè m di nou koze anpil, koze anpil wi. Kounya la, 20 novanm ki sot pase la, mesye Walter ki mouri la Washington, m ap pale nou, genyen men kache k dèyè sa la. Lè w pa kwè, se prezidan Ruto ki manje misye wi. M apral ba w koze wi. Pandan yo Lakou Siprèm Kenya yo aboli tout inite sekirite sa e polis sa nèt. Tout wo grade ki te ladan nèt, te gen 17 gwo wo grade, mesye Walter te fè pati de youn nan 17 sa yo. Yo pa gen dwa travay kòm polisye nan kenn fonksyon leta nan peyi Kenya. Èske w tande m? Paske prezidan ki la a, jis kounye a non l nan envèstigasyon an, ansanm avè ansyen prezidan Kenyatta, yo mete misye anchaje pou li menm li ka fòme inite ki prale an Ayiti a. Se misye ki yonn nan moun ki anchaje, ki pa ka travay nan peyi Kenya pou koripsyon. Men, yo mete l pou li menm fè pati de komite ki pral reskonsab misyon pou Ayiti a. Èske nou tande sa? Sa m ap di nou la, al fè ti rechèch nou kounye a la, n ap jwenn li wi. Men chans pou nou, mwen depi yè, nou pale avè opozisyon an. Lidè opozisyon ki Kenya. Yè, misye di se youn nan pi kowonpi prezidan. Dayè eleksyon se yon eleksyon yo vole Angletè ki bay li. Yo fè koumen avè Etazini. E se sa koz ki koz ou wè opozisyon ap travay avè nou pou kont sa k pase a. Tout sa ou wè prezidan ap fè Kenya la se pou devye atansyon avè envèstigasyon ki te abouti 20 novanm 2023. Yo pran mesye, menm mesye Walter sa, li fè pati de yon gwoup polisye ki te si tèlman kowonpi, yo itilize otorite yo pou yo ka rich, yo nan koripsyon, nan kouvèti avè ansyen prezidan Kenyatta. Yo revoke tout, yo pa ka pèfòme okenn wòl djòb leta nan peyi Kenya. Ebyen se li menm, se menm mesye sa yo kèk ekip nan yo, Prezidan Ruto ki la a, ki se yonn ki te vis prezidan lè 20 milya dola te pase, i voye Walter. Kounye a la vin gon bagay. Tande byen sa m pral di nou la wi. Walter nèg ki mouri Washington nan la. Fanmi l deja ap di ke se touye yo touye l. Fanmi l wi. Misye lè misye te sot Ayiti, lè kout bal te fè yo kouri chante kou antre nan anbasad amerikèn, nan rapò misye bay, misye di ke li pa panse se yon bòn ide pou Kenya al patisipe nan dosye. Misye yo ekri yon rapò de 11 paj. Rapò sa se youn nan rapò ki pèdi nan òdonans Lakou Siprèm. Rapò a ale, li fè rapò a avè moun ki anchaje pou wè deplòyman peyi sa ki se kabinè prezidan an. Rapò sa disparèt. Se sèl ofisye ki bay yon analiz de eksperyans li sot fè Ayiti. Kote l kouri soti èpòt ale nan anbasad amerikèn. Misye di pou yo rekonsidere afè voye sòlda an Ayiti a. Ou kwè tande? Ebyen, sonje m di nou, kote bagay la vin pi mal la, ou wè avan yè m te di sa, delegasyon Kenya ki vin la, yo pa vini sou stati ofisyèl. M ap redi l ankò, m te pase, el repase live mwen an, la semèn dènyè lè m t ap di nou sa. Se yon bagay an kontrebann y ap regle. Yo pa voye moun sa yo vini sou misyon ofisyèl Eta Kenya paske l ap an vyolasyon de desizyon Lakou Siprèm paske Prezidan Ruto poko janm fè apèl. Sa vle di desizyon tribinal la kanpe, Ruto pa ka pran desizyon inilateral pou l al fè kenn negosyasyon sou dosye sa san ke Lakou Siprèm lòt bò a pa ba l otorizasyon. Ebyen, misye mouri la a, fanmi misye gentan panse, paske misye se youn nan gwo temwen pou ankèt 20 milya dola ki disparèt nan peyi Kenya avè ansyen prezidan an, avè prezidan ki la ki te vis prezidan. Sa vle di yo sispèk misye li menm yo tiye l pou l pa temwanye kontre prezidan ki la. Paske opozisyon an la, y ap pare impeachment pou prezidan sa, si l ap fè enjerans. Ebyen fanmi misye di li pa malad, se yon jèn ki te an sante, anvan l deplase, fanmi l pa t menm konnen l ta pral antre nan Ozetazini, li sèlman di fanmi l l ap soti, li prale regle kèk bagay leta, li prale Nairobi. Misye rete nan yon ti zile ki anviwon 3 zèdtan de Nairobi, nan yon ti vilaj ki 3 zèdtan de Nairobi. Depi ke Lakou Siprèm fin retrete l, l ale nan kanpay. Lakay li a la kanpay. Ebyen, li di fanmi l, li prale Nairobi nan kapital la, tankou mwen m sot Okap, m di m pral Pòtoprens, m ale Goba, epi misye vin twouve Ozetazini. Se pou sa jounalis Kenya yo, yo tout etone paske pa gen 15, selon konstitisyon Kenya a, lè ke gen yon delegasyon k ap prale nan yon nivo ofisyèl, se pou yo anonse l. Yo gen yon sistèm tankou le monitè pou yo anonse sa. Enben l pa t anonse, paske se te yon bagay klandesten. Se la m di w wi. Tout, sa vle di yo pran yon nèg ke Lakou Siprèm peyi Kenya di l pa ka fonksyone. I pa gen otorizasyon paske li itilize on gwoup polis yo te genyen pou vole, pou gang, pou tout bagay. Men se li menm prezidan sa chaje pou vin mennen delegasyon k ap pral ann Ayiti pou al konbat gang. Menm sa peyi l di l twò gang pou l fè polis on lòt bò a. Lè nou wè mwen menm m ap goumen kont on bagay, mwen m di nou m pa janm goumen anven. I ka pran tan, men mwen menm m gen pasyans. Nan militè se sèl bagay yo moutre m, pasyans. M konn ap pral vòltije nan avyon a 3 zè aprè midi, depi a 5 è di maten, nou strap avè parachit nan do. Nou pral djonpe nan elikoptè a a 9 è di swa, depi a 7 è di maten, tout moun deja green ramp, parachit nan do, menm pise w pa ka pise. Sa vle di m abitye ak pasyans. Militè se kouri tann. Ebyen, men kiyès, depi ke y ap manje, y ap ranse avè Ayiti, lanati ap manje yo yonn pa yonn. Nan menm inite sa, tande byen wi sa m ap di nou la lajenès. Nan menm inite sa, ke 17 mesye Lakou Siprèm te sispann yo, 2 nan yo gentan tiye tèt yo. Pa vwa swisid, gentan swiside tèt yo depi apre rapò a 20 novanm. 20 novanm 2023. Al gade timoun lè nou fini, al fè rechèch nou pou nou wè zen piti moun. Gouvènman sa ki Kenya a, si nou t ap konpare gouvènman, se yon gouvènman phtk, bandi legal ki lòt bò a la. Misye pa respekte avoka, li pa respekte jij, li pa respekte pèsòn moun paske sèl prezidan ki la a, li gen 26 envèstigasyon pou kòripsyon. M ap redi l ankò. Li gen 26 envèstigasyon pou koripsyon. Prezidan Kenya sa ki fou pou vin voye gang an Ayiti yo. Mwen menm mesye Izo yo, se premye fwa mwen mande nou sèvis sa. Depi vakabon sa yo antre, se gang, se menm gang yo yo ye. Pa kite yo vin devni bòs nou nan gang nan. Se sèvi avè yo. Paske, n ap di, yon bann nan nou ki ipokrit, n ap di wi, Guy Philippe se gang, Guy Philippe se drug dealer. Men mesye Walter ou wè Washington ap chita avè l la, ke yo fin touye l la, yon nèg peyi l sanksyone l. Peyi l di l twò kowonpi, li twò vòlè. Se li menm y ap mennen an Ayiti pou ay vin bay echanj vòl. M konnen nèg Ayiti yo se yon bann vòlè. Vòlè diplome. Se vòlè k ap pral mete konminezon ak vòlè, peyi nou an fini nèt. Si nèg Kenya sa yo, chak lè w tande yo ba w yon dat pou Kenya antre a, se opinyon piblik y ap tèste. Y ap tèste lopinyon piblik pou wè kòman n ap resevwa l. Ou sonje m te di nou, y ap pral kòmanse remete ensekirite a pou tout moun ap mande pou fòs entènasyonal. Men y ap ba w on rejè, on bann rejè. On bann rejè. Ebyen, Sen Jak kase kou vakabon sa a. Sa vle di, nan 17 la, gen 14 moun ki rete. Se menm jan avè envèstigasyon 9/11 nan wi. Tout moun ki temwen, tout mouri. Nèg la rete jiska 11 è di swa. Li chita nan ba, nan ba otèl kote l ye a, avè lòt kòlèg ki genyen, jiska 11 è di swa. Epi, yo leve 7 è di maten, yo pa tande l. Men, ban m di w, misye te gen yon rankont k ap kòmanse a 10 è. Wè bagay la pa dwat non. Rankont li, dènye rankont li yè t ap kòmanse a 10 è di maten. Epi, ou al tcheke sou li a 7 è di maten? Depi kilè? Vè kilè? Lè w granmoun ou soti nan jan de bagay sa yo nan leta. Yo jis ba w lè, yo jis ba w atineri a. Se ou w prezante wi. I gen yon rankont k ap kòmanse a 10 è di maten, y al tcheke a 7 è di maten pou wè si l oke, yo jwenn li mouri. Ha! Mezanmi! Mwen m ap di nou sa. M ap toujou travay pou nou. Paske se pou peyi Dayiti, m pa travay pou pèp ayisyen. Paske m wè nou tout, nou yon bann moun pèdi. Vakabon k mouri la, Walter sa, se yon nèg Inyon Afriken pa vle fonksyone avèk Kenya pou tèt inite sa yo te genyen an. 17 lidè lakou siprèm di nèg sa yo twò vòlè, yo twò kowonpi, yo pa ka fonksyone kòm polisye nan Kenya, yo aboli yo. Prezidan an kenbe yo kòm anba pretèks se konseye de sekirite, malgre yo pa gon fonksyon. Paske yo tout angaje nan menm envèstigasyon kontre koripsyon avè prezidan ki la a e ansyen prezidan Kenyatta. Ey chache enfòmasyon timoun! Kounye la fanmiy misye di ke se prezidan ki touye l. Se prezidan ki touye l avè ekip li paske li menm se yonn nan temwen kle ki ka voye prezidan nan prizon. Men ba epi se Guy Philippe nou pa vle men pito nou yo ban nou kenpòt vòlè, kenpòt moun gang, kenpòt drug dealer men se Guy drug dealer lakay la nou pa vle. Se li ki pa bon, se li yap vann nou paske se li yap pwomote men yo pito ay pran yon asasen nan yon lòt peyi vini pou vin mennen yon vin mete ak asasen ki lakay nou tan ke nou sipòte yon moun lakay nou. Men bagay timoun, lè nou wè Senjak Ogou kase kou vakabon an la, se tout fanmi yo, menm spèm yo gen pou griye. Ok? Men kiyès? On bagay ki, nèg la gon rankont a 10 è, yay tcheke sou li a 7 è di maten. Mezanmi ki moun ki nan vakans, ou gon rankont a 10 è pou moun vin tcheke sou ou a 7 è? Ou tap bwè a 11 è di swa, ou te nan ba, wap pale, wap, mezanmi nou gran timoun, nou konn bagay yo. Yo make sure yo reyisi ke vakabon a 7 è yay fon tchèk pou yo wè sil toujou an vi. Sil toujou an vi. E i pap pre, i pap dènye moun fyèl li pete non. Genlè son ti bedann yo ba misye. M pa konn sak yo pa tou ba Elbe yon bagay tou oubyen tout raketè k avèl yo. Ok! Mwen menm men pouki map goumen. Men pouki Olye pou w vin ban m lòt vòlè, pito m pran yon vòlè ki lakay petèt nou ka nou konnen vòlè lakay la, nou p ap mete bagay devan l ki pou atire l, li ka travay. Mete l vòlè li ka yon bon mekanisyen. Moun sa yo kote yo soti la? Yo vin ak tout mès yo, yo pral vin ak plis lòt mès paske se nati yo. Nou mèt al fè rechèch sa m ap di nou la wi. Lakou siprèm anile, revoke 17 polisye sa yo pou koripsyon e retire dwa pou yo fonksyone nan peyi a. Pami yo, gen 8 k ap al an chaje misyon pou Ayiti. Al gade non moun yo epi al gade kes tribinal la. E pa ti gagòt nou pran ladan l la non. Nou menm nou chita n ap priye chak jou pou n al nan paradi. Vakabon ap priye pou yo pran tout richès nou gen lakay nou. Nou sou paradi, y ap fè nou konnen e pa la paradi ye, nou menm n ap priye pou n al nan paradi. Bon mwen menm, m pa etone non, paske mwen menm se yon chèchè m ye. Mwen menm m pa, m ap chache. Depi se pou Ayiti frè m, m ap chache. Prezidan sa ki Kenya la, gen prèske 30 envèstigasyon, 26 wi. Tout se pou koripsyon wi. Tout se pou koripsyon. Men pouki ou wè misye kole nan mounda Ayiti la. Gouvèman sa pi mal ke phtk. M pa kwè phtk gen youn ki pi mal pase li non. Men moun ki vle baw sa nou rele entèvansyon militè an Ayiti. Paske lakay yo. Son bagay ki dwòl wi. Moun nan se yon repi, se yon moun kap vyole timoun, abize timoun. Lakay li pa fèl konfyans avè pwòp pitit li. Epi ou menm, paske ou pa ou on moun di w yo gon moun ki bon ak timoun, ki gon bon gadri, ou di enben, enben pa gen pwoblèm, e se ak pitit li li fè seri de bagay. Li vyole pitit li, li manyen pitit li. Li ka chanje. I ka vin ede nou chanje timoun nan, paske ti gason m nan pa vle fè devwa. Epi 2 jou pa pase ti gason an vini, i di w manman bouda m ap fè m mal. Mwen menm Ayiti, depi se pou Ayiti mesye, mwen menm m pa dòmi. Wè, m fè yon pakèt tan. Paske nan lè Kenya, tout 1 è di maten, m nan apèl. Paske n ap fè apèl agoch adwat pou nou konnen. Se pou sa depi yè wè nouvèl la, m pa t pibliye l depi nan lajounen, paske gen yon pakèt enfòmasyon m bezwen konnen anvan pou m fè yon pòs ki pale de sa. Ou kwè nou tande? Men ki moun yo vle voye an Ayiti. Kounye a la, e Neto, an nou fon ti bay nan otan paske m prale. M prale, m rive lakay la, m prèske rive lakay la, m prale paske jounen an m prale lwen jodi a la. Otan di l ap re-ranfòse, l ap pote ranfò avèk deterans e defans. Otan wi. Men pandansetan, yo pa fè kenn amandman nan konstitisyon otan. Otan te fèt se pou deterans e defans. Ki ranfò ki bezwen pou pote? Anyen. Ki jan de ranfò yo pral pote a? Yo pral pote yon ranfò pou chak moun bay 5% anplis de sa yo te bay pou yo ka ranplase zam avè minisyon yo te pèdi. M ba nou lajan. Pa gen anyen k pa rezime a lajan non. Mwen m si tèlman kontan la pou wè depi se vakabon ki vle fè peyi Dayiti mal. Ou wè jodi a la te sipoze gon kanaval Ayiti. Vakabon sa ki mouri la se yon siyal lanati ap voye ou ranse avè Ayiti. W ap pase mal. Tout nèg ou wè k ap fè Ayiti mal yo, yo tout gen pou gen kansè anis, kansè de gòj. Tout gen pou gen kansè bouda ak gòj. Yo tout gen pou mouri mal, pitit yo gen pou mouri mal. El fè ti rechèch nou pou nou wè nan ki mera nou pran tande. E pa paske mwen menm nan wi nèg sa li pa non m vle sa ki bon pou peyi dayiti m vle sa k bon pou lakay mwen m vle sa k bon pou lakay mwen m pa ka pran fatra pou m vin mete fatra lakay fatra prene polis mouri a misye Walter. Misye Walter ki mouri la kenyen an ki mouri Washington ke yo pete fyèl li la paske fanmil deja di se fyèl li yo pete. Yo lonje dwèt sou prezidan an paske li menm se temwen kontre yon kes koripsyon kontre prezidan sa ki la. Depi ke wap planifye pou fè ayisyen mal wap mouri fyèl ou ap pete. Ou konn sa m di w la? Msye ale Ayiti fè yon rapò prèske 11 paj pi di se pa yon bon lide jan ke pou ba li tande. I pa yon bon lide. Se nan anbasad la yo kouri pran refi. Plan yo te gen lè yo vini se pou yo te fè yon defile pou yo moutre yo kèk zòn pou di men ki zòn ki pa ki bagay pou yo kanpe a distans pou yo di men Maryani kote wa Izo ye, men Gran Ravin kote wa Ti Lapli ye. Ayiti divize an plizyè wayòm, men kout katouch mesye 400 mawozo yo fè yo kouri antre nan anbasad ak boul volin. Yo tounen straight nan anbasad. Yo te sipoze fè 3 jou an Ayiti, yo fè 4 èdtan an Ayiti. Ayiti yo di w wi, anmède bouda w. Yon vòlè wi mezanmi. E pa vòlè kenpòt vòlè non. Yon moun tribinal di ki pa ka travay nan pwòp peyi l. Se li menm k ap negosye sa ki bon pou Ayiti. Epi nou chita n ap dakò bat men avè wa Ariel. Vòlè pa janm atire lòt bagay ke vòlè. Vòlè pa janm atire. Kounye a la sa k pase? Misye bay opinyon onèt li. Lè l sot Ayiti a, sistèm nan ak machin, Nou pa wè kòman Ayiti vin devni enpòtan nan mond lan. Tout sa k ap pase nan mond lan kanpe pou tèt Ayiti wi. Pou tèt Ayiti. Pou tèt Ayiti. Nou menm nou pa wè ke kat la deja mal mare. Kat la gen kenpòt 8 pè las ladan. Nou menm nou chita ap asepte tout tenten. Lajenès mwen m ban nou devwa nou. Lè w fini la, al fè ti rechèch ou cheri. Al gade pou wè konbyen ofisye. 20 novanm, pou moun ki pa konn fè rechèch, mete Lakou Siprèm desizyon 20 novanm 2023, koripsyon Kenya. Epi w ap jwenn tout sa m di w la. W ap jwenn tout sa m di w la. E pa mwen k ap fè nouvèl, e pa mwen k ap di l. Se bagay ki dokimante. Ki dokimante. M ba w la. Ok. Se vòlè. Y ap di nou, oh wi, Moïse nan gouvènman, Guy Philippe se kòwonpi. Y ap ba w moun peyi l di l. Antanke sitwayen ou pa ka travay nan peyi sa paske w twò kowonpi, ou nan gang, ou nan malfetè, ou nan tout bagay. Pito m pran 20 Guy Philippe. Ban m 20 Guy Philippe ki pale menm langaj avè m, ki lakay mwen, kòm nou di se lajan li te blanchi, paske nou pa t ka chaje l de dwòg. Nou p ap kite lajan kote Guy Philippe, ok? An nou pa mete lajan pre Guy Philippe pou ke yo pa vin di ke e i blanchi lajan. Si n ap ba Guy Philippe yon lajan, n ap ale nan Radio Caraïbes, n ap ale nan Scoop, n ap ale nan Radio Métropole, n ap fè tout moun konnen nou ba Guy Philippe yon chèk pou 1000 dola. Pou pa gen konfizyon, pou moun nan machin pa tande yon moun te di Guy Philippe te jwenn lajan. Depi n ap bay Guy Philippe lajan, nou prale nan Alo Lapolis, nou fè foto chèk la. Paske nou te di se lajan li blanchi. Pou li sispann blanchi lajan, n ap bay lajan tou chèch kounya. Si n ap bay Guy Philippe yon lajan, n ap peye l pou travay li. Lè l travay, lè nou vin chanje Ayiti, n ap fè foto l, n ap pibliye l nan Le Moniteur, n ap pibliye l nan Haiti Observer. Kounya la, pou vin di nou ki lòt defo l genyen. W ap ban nou vòlè ki pou vin, pou pandan se w ap di m lakay mwen gen vòlè. W ap bay vòlè pou vin dirije. M pa konn Guy Philippe. Men, m di nou sa deja. Hillary Clinton gon frè l ki te kondane a vi pou vyole timoun, pou tout zak ki pa bon. Clinton padone l, kou yo fin padone l, yo voye l an Ayiti. Se misye ki te demachè pou tout devlòpman minyè ki genyen an Ayiti. Nan 63 zan Ayiti pa janm bay yon lisans pou min. Anba misye se li menm, m pa konn Desalin te gon pitit ki siyen Clinton. Ebyen lè li fin fè lajan l an Ayiti, li retounen Ozetazini, li pa fè 3 mwa fyèl li pete li mouri. Fè Ayiti tò pou nou wè sa k ap pase. Tout akolit, tout Kenneth Merten, e Sison, bisiklèt 6 pedal, Awonna 6 pedal, Hillary Clinton, Bill Clinton, Chelsea Clinton, yo tout gen pou fè kansè, kansè de gòj. Pou yo anvi pale yo pa ka pale. Fyèl yo gen pou pete depi se Ayiti ou fè mal. Mwen menm di nou sa. Mezanmi, pa gen gras pou Ayiti non. Se mete men nan pat pou nou touye vakabon an Ayiti wi. PNH! Nou fè tout pèp ayisyen desi de nou menm. M nan yon gwoup la ki gen anpil ansyen polisye avèk polisye ki an Ayiti. Mesye ap depase je yo endinye pou yo wè jan pèp la ap bat bravo paske yè Izo touye 2 polisye daprè rapò. Swat la avè yon lòt idmo. Mesye yo moute bò riyèl antèman. Mesye si nou yon ti granmoun ki chita k ap vann fwi ki pran boulèt. Gon lòt timoun ki anviwon laj de 5 an ki pran boulèt. Nèg yo tire, tiye 6 moun yè. Prèske 12, 11 a 13 moun pran boulèt yè. Apre yo fin tire polisye a. Sa, si sa pa yon jenosid an Ayiti la m pa konn kisa l ye. Se nòmal, anvan nou pale, nou bezwen lidè ki fre. Parèt tèt nou, nou p ap sipòte pèsòn moun, nou kont tout moun nou vle chanjman. Nou p ap batay pou anyen, nou p ap touye pou anyen, epi y ap touye nou pou ryen san batay. Y ap touye nou pou ryen san batay an Ayiti. N ap mouri pou ryen. Ou pa vle kanpe pou anyen, w ap tonbe pou tout bagay. Men youn di m Guy se trèt pou nasyon. Li te kanpe avèk Apate Boulos. Men nou engra. Ban m wè moun ki di sa. E Lyrics, m konnen se pa non sa. Sa vle di depi se yon moun ki pa fyè pou l prezante bon non l, yon moun ki pa fyè de tèt li. Lè w di sa, ban m yon gouvènman Boulos pa ladan l depi 86. Ban m yon gouvènman Aped pa ladan depi 86. Ou pa wont, menm lari w pa ka pran san se pa lajan Boulos ki finansye w. Nou pa wont non. Nan bidjè peyi Dayiti apre legliz katolik se Boulos ki gen plis kontra nan men l avè Dimitri. La fanmi Vòb. Epi se Guy Philippe se li menm ki trèt. Men nou wont nou pa wont. Gen de bagay n ap di nou tout pi fò lavalas sal. Se nou ki gen pwoblèm ak Guy Philippe. Bon mwen men 2004, si m pa t nan militè, m t Ayiti m ta fout goumen ak Guy Philippe tou. Paske yon peyi pa t ap ka dirije jan l ta, jan Aristide t ap dirije l la. Li pa t ap kapab. Mwen menm, se yon moun m te m trè admire Aristide de nos jours. Men jan sa k fèt la fò te gen yon bagay ki fèt. Guy Philippe fèl nap rele rat pa kaka chimè tap fè nou kouri gen yon moun ki di ase kounya la nou vin itilize sa kontre li paske li menm li te mete yon fen lèw nan nesesite m pa di w menm lisifè vini pou fè dil avèl fò chita avèl paske ou bezwen ranje se la. Nou kounye a la nap maye sa pran pòz nou gen ògèy Kenya ap voye yon pakèt kowonpi ki pa menm ka travay nan peyi yo ni nan kontinan yo ni nan nasyonzini se pou tèt sa nasyonzini pa anchaje misyon sa paske nasyonzini entèdi travay avè ni sòlda ni polisye kenyen men yo di w Nasyonzini ap sipèvize i pa mèt misyon an. Yo deja konnen Kenya pral vin fè kaka an Ayiti. Yo deja konnen sa. Se akoz yo, depi nan kòmansman, yo distansye tèt yo avè deplwayman Kenya. Nasyonzini di se pa yo. Inyon Ewopeyen di w y ap bay sipò e pa yo menm. Yo vin avè yon langaj miltinasyonal ki pa egziste kenn kote an ekriti. Nou chita n ap asèpte kaka konsa. Nou gon chwa. Se swa nou kanpe nou goumen oubyen nou rete yo keyi nou yonn pa yonn. Dayè, lapolis deja ap opere tankou fwap. Se rapò sa m pral voye la bay Amnesty International ak tout foto m gen la avè lapolis k ap mache an sivil, mare figi kagoule k ap egzekite pèp la. Mezanmi bout pye Mezanmi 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 manman pa gen lòt pitit manman pa gen lòt pitit manman pa gen lòt pitit non mezanmi manman pa gen lòt pitit non se mwen menm ki pitit manman m ki pitit papa m wi si l malad la se mwen menm wi k pral pran l voye sou do sou do m oswa mari m wi. Mezanmi! Mezanmi! Depi yo rive nan yon laj, yo vle pran pòz granmoun yo, yo pran lari. Se pa yo ki mete yo nan lari yo, paske depi ou fè pitit ou, fò w travay, fò w mande pou ba pitit ou manje. M pa mete l nan lari an. Li pa vle ret lakay mwen, se la l vle viv. Men m te konn toujou di l, pase jounen w la. Bon, m mande l tout sa l ta vle. Ou wè m tèlman pale avè l, m mande l pou l al Sendomeng. Pou l al Sendomeng, li di m, li di m wi l prale. De twa tan, lè m ap pale l, m ap pale l, m di l bon, menm lè w pase jounen deyò, nan sou Channmas la m wè w renmen l, men depi w wè l 5 è, 4 è, 5 è vin lakay ou. Paske, imajine w mwen menm m pa konnen, m pa di w m rich pitit mwen, m pa gen lajan se vre, men afè manje pou pitit mwen, m pral fè sa m pa ka fè pou m ba pitit mwen manje. Pitit la vle la pou l viv, li estab kò l la. Depi konbyen, bon, depi konbyen tan, mwen menm, e li k lan kay, m achte sak diri m met la pou li, m achte galon lwil m met la pou li. Bon, li rive yon moman li di w se la pou l rete. M oblije m lage l. Paske imajine w lè w gen yon pitit, desizyon an e pa lan men w li ye, lan men Bondye li ye. Ou te gen dwa di, w ap fè pitit ou a nenpòt, li te ka rive yon kote ou te mande, ou malere, ou mande pou l rive yon kote, men si l pa deside. Si se desizyon an, se depi l tonbe atè l te pran desizyon an, sa pou l ye, e sa pou l ye. Men, se pa vòlè, pitit la pa vòlè. M pa di si yo tiye l pou vòlè, se dwa l paske li pèdi lòd li, men se pa vòlè li ye, li pa vòlè, li pa maledve. E pou pitit ki maledve k pral gade moun nan je pou byen di w konsa pitit la pral gade w lan je, li pral fè w yon bagay, li pral veye w, li pral pran bous ou, li pa konsa. L ap mande w. Men ni manman sa k atè a. Wi e mwen k manman. E pou pitit ki konn vòlè, e pou pitit k ap joure w. Ou wè si w ap pale la, tan pou l vini, pou l ta reponn ou, si l te bò kote w li ekate w. Men ki rezon k fè Christopher te leve l pran lari a? Enben pou lè w gen pitit lè w pa vle l fè zanmi, ou ta vle viv avè l sèlman, li menm li santi fò l gen zanmi an, fò l ret kot zanmi an, e sa k fè l pran lari a? E sa k fè l pran l? Ou pa konprann? E sa k fè l pran l? E pa pou byen di w se pwoblèm nou t ap ba l, se joure n t ap joure l, e bat nou t ap bat li, e pa sa. Ou konprann? Sa w wè m di w la e sa. Misye gen 20 tan. Mwa mas la la k ap fè l 20 tan. Misye te nan kay la ansanm ak manman l. Pandan se tan l nan kay ansanm ak manman l, mwen menm se lajounen, se prèske le swa mwen antre. Nan travay e le swa mwen antre. Kounye a lè m antre, manman ap pale avè l, manman ap pale avè l. Lepòk sa yo, li te gen 18 an. Li te gen 18 an. Kounye a li di li majè, li di li majè kounye a, li ka pran responsabilite tèt li. Se yon lè konsa pou l pa nan kay la ankò. Kounye a misye santi li leve, li pran lari. Kounye a pran li pran lari. Bon, bòfrè m detanzantan, lè l vin la, lè l vin la sou Channmas la, lè l vin la sou Channmas la, yo toujou wè avè l. Men se pa yon ti nèg ki janm, jamè, jamè, jamè nan pwoblèm avèk moun. Depi w wè misye, ou pale avè l, ou di sesi, sela, se tèt a tèt pou tout. Ebyen se yè swa frè m. Yè swa apati de 10 è, yo rele m. Kounye a rele yo rele m. Kounye a yè 14 la, se te fèt mwen. Mwen, m konnen se rele y ap rele m pou yo swete m bòn fèt bagay sa yo. Kounye a se annapre, bòfrè e bofis la di m konsa, bon, Christopher gen pwoblèm. M di ki jan de pwoblèm li genyen? Li di m li fè aksidan sou Channmas la. M di ki aksidan? Mete m klè pou m konprann kòman bagay yo ye. Li di m misye fè aksidan. Se demen maten l ap konnen kòman bagay yo ye. Kounye a desann pre maten an, lè l parèt, kounye a li wè misye atè. Kadav ki atè a, se li menm ki Christopher a? Wi, Christopher. Se pitit ou? Wi, Christopher Darius. Kounye a lè wè misye atè a la, kounye a premye leve la, m vin la maten an la pou m fè demach. Yè swa, nou chita nou manje yon ti dega. Gon bakòp blan. Chak bakòp la sòti, mache tire moun san moun pa fè anyen. Nou menm, nou sòti, nou mete tèt ansanm avè nèg lari, avè pèp k ap fè, nou bare la pou degaje, pou leta pa konnen sa pou l ap fè pou nèg yo pou fè pou yo leve ti malere. Alò ou di gen yon bakòp blan k ap mache simen kout bal sou moun, èske ou arive idantifye moun ki te nan bakòp sa? Èske se polisye oubyen nèg ak zam? Bon, nèg la pa polisye, yon bakòp polisye. Ou pa konnen se polisye, chita, li rele, li rele nèg yo, kanpe la, sa k genyen? Tande blo blo blo. W ap pale de viktim yo? Wi. Lè nèg ap kouri, sa k ap kouri, gon yon patnè rele Bout, li pran bal nan bouda, gon yon lòt ankò, mèt biznis la, li pran bal, li pa gen tan pou l al lopital, li mouri. Bon, lè w rive Salomon, mò, bò stad, mò. Sa vle di se yon kannaj ki fèt yè swa? Wi. Bò stad avè bò kote sa, e gen mò, chofè moto. Ou tande bakòp sa sòti frè, ou tande bakòp sa sòti, lage pou lage pou yo. Pa kanpe. Si w kanpe, w ap viktim. Ariel mete bakòp sa menm pou l vin sasinen pèp la. Yon sèl bagay la m ka di, Ariel mennen kò gang li vin sasinen pitit pèp la, vin sasinen nou. Bon, nou pa kapab ankò. Pou Ariel ba nou pouvwa. Pouvwa pa.